Si ou ta fè sa pou mwen, m ap santi m ere. Kòb sòl moun yo nan men mwen, mwen pa ka peye. Mimi? Wi. Kòman nèg ye la, papa? Poze. Yo di m ou te gen ka lanmò. Hein? Yo di m ou te gen ka lanmò, se tou kò delivrans. Non, ok, mèsi. Ey, bon, monchè, yon ti lapèn ou ga. Gèt! Misyon enposib. Enben, Mimi, m te kontan wè w wi, n a pale. Ok. Dakò, frè. Dakò. Kalezo, mezanmi, Kalezo, m ap chache w lontan la, papa. Yo, ban m di w, baz. Monchè, nou pral fè biznis. Ki biznis? Ou sonje yon pate 100 goud nou te manje avan yè? Enhen, ou te. Ou konn sa ou pral fè la? Monchè, yon nèg la m bezwen brase l m pran kòb sou li. Ou bezwen brase nèg la e mwen tcheke. Ya monchè. Èske ou dwe brase m li? Non monchè, w ap pran pòz ou gen lwa. Montre l gen pwoblèm nan fanmi l. Montre li gen yon moun li te mouri tou dènyèman. Di l li te mouri. Di l konsa, pase yon tonton m. Yon tonton m ki te touye moun nan. M pa di l, misye pa konnen non. Yon tonton m ki te touye l. Di konsa, montre l sa, di l konsa gen pwoblèm nan fanmi l. Gen tout bagay. Ou konprann sa m di w la? A men pa gen pwoblèm. Ann ale, fò n al pran kòb sa. Ann ale baz. M ap jere w. A wi monchè o. Jimmy k pale avè w la wi. Nèg kakòk kakòk la wi. Depi w di m o. San pwoblèm. Afè w nan men w sou de ti chèz. Sou de ti chèz. A monchè, o o, bagay yo e konsa l ye. Ou pa voye moun sa ale? Bagay k ap pase nan vi w la ou pa konnen. Rantre ou nan lakou. Wi, talè. W ape mande si pa gen granmoun ou nan lakou. Kiyès m rele? Rele youn sa k kòmsi k ka trete l, trete pwoblèm li genyen. Rele w, m ap rele w Ogou Feray. Pa gen pwoblèm. Rantre ou nan lakou a. Sa k ap pase w la, Jimmy? Monchè, baz, nèg sa m kwaze ansanm avè l, li di m konsa. Men ni. O o. Men ni. Men ni. Ou vin nan yon moun ou pa menm. Tande monchè. San konsiltasyon epi w ap fè bagay sa yo. Tande baz, ou gen enkonvenyan nan lavi w, misye pral jere tout bagay pou w la. Kisa m gen? Enkonvenyan. Ki kòman enkonvenyan? O, ou gen lanmò k sou ou tou. Gon te gen yon tonton ki mouri dènyèman la. Misye di m sa. Li di m ou gen moun mouri baz. Jan m wè nèg la gen tèt dwat konsa, l ka fè yon bagay pou ou. Ha, ou gen pwoblèm wi gason. Depi sou jan m ap, m santi cheve m on jan, ou gen pwoblèm. Kijan m pa kwè se manje. Lwa poko monte. Lè lwa monte. Alo, si m mouri konnen e jijè m ki chèf tande. Kòman mwen touye w la, y ap vin fè yon travay pou m. W ap pale de lanmò. Je demande pasay avèk tou lè 21 nasyon. Wi. Marasa Lafrik, marasa Ginen. Rete. Sa ou te ladan l. Sa ou pa t la. Ou antre twò fon. Kale, m bat ou tout bagay. Al gen la, Mimi sa al gen la. Ou e pa fini avè l, e pa sa ou avè l non. Papa gason, e, e, kou fè la li va rele. Li pa konnen kriminèl pou l rele. Ah, mwen vi pran san, mwen pran san. Langyèt, kisa sa m te pale bagay se kale. Rele fanmi m sou kont ou la. Hey! Mesye latè. Nou te pale bagay san. Mesye latè, oswa pran lame, oswa tou rete la, mesye la. Wi, gade yon fòs. Hey! Manman. Mesye latè. Men kaka. Gason mwen rele m. Paske l wè w gen kòb li bezwen m fè kòb sou ou. E pou sa l voye rele chwal la. E sa w fè? Se w tonton ki tiye tonton. Woy. M te di w mwen bezwen pale bagay la. E lè l mwen lwa tout bon. E li menm ki toujou ap vòlè lajan ou lakay ou. Mimi, kalezo, li pa t pale bagay sa yo non. Poko, talè, talè. Si w vle, si w vle koule san, mwen menm gason ka fout gason. Talè, talè. Ou ka ban m gason. Ou son bon, ou son bon ayisyen wi. Ban m san pito, m pa vle lajan san pou ban mwen. Lè m fè travay pou moun e san pou yo ban mwen. Di l ou pa gen règ, ou pa jwenn san. Kisa? Ou ban m tout kòb la. Non, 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 non. Degaje w avèk nou kite mennen w la. E m pat nan bon lwa avè w non. Men kalezo e pa sa n te pale. M pa fèk rele kalezo, e mwen menm ki legliz swa e moun manje. M pap manje w gran vivan tankou moun. M ap fè w tounen bèf. Advèsè a mwen.